Easy now, no need fi go down. Easy now, no need fi go down. Rock that, run that, this how we frown. Easy now, no need fi go down. Easy now, no need fi go down. Rock that, run that, this how we Monchè, yon eleman ki malad nan pye, nan talon pye li. Pandan misye malad nan talon pye l la, epi misye deside, tout moun di se pou al kay doktè, pou yon doktè. Reyèlman vre, misye pa fè tèt di l al kay doktè a. Li di, dòk, m leve yè, m santi talon pye m rèd, tout sa m fè m pa ka mache avèk pye a. Doktè a san reflechi, li di misye, bon, men sa w ap fè, kounye a m pa gen tan, pwoblèm ou genyen an se yon pwoblèm pou laboratwa, men sa w ap fè, vini avèk yon ti pipi nan yon bokal, pot pipi a ban mwen, epi kounye a m a fè analiz pou m konn kisa w genyen. Lè misye vire l al lakay li, li la la de radòt. Pou m twouve m tounen doktè m malad nan talon pye, epi pou l di m konsa, pou m pote yon pipi nan yon bokal, pou l fè egzamen pou mwen. Anben, doktè sa se yon doktè fou, ki rapò k gen nan pipi, ant pipi e talon pye? Misye di m pral fè doktè sa konn jòj. Misye di m pral pot plizyè kalite pipi ba li, epi kounye a pou l degaje l ban m rezilta a. Misye reyèlman vre, li pipi nan bokal la, li rele madanm li, li di madanm li, vin pale w cheri, pipi nan sa pou mwen. Madanm nan pipi nan bokal la. Li gen yon ti pitit apèn ki gen 14 an, li di pipi nan sa pou mwen. Misye sa fè l 3 pipi k ladan l, pipi pa l, pipi madanm li, pipi pitit li. Misye li wè fò l al pi lwen, li gen yon ti chen. Pandan chen an leve yon pye l konsa bò yon mi, li di a bon l pral pipi. Misye pran bokal la, li mete anba pati ti chen an, li fè ti chen an pipi nan ti bokal la. Misye twouve fè sèl konbyen pipi? Li wè l pa ase toujou, li rele vwazen sou kote a, li di vwazen vin balo fè m, rann mwen yon sèvis. Fè yon ti pipi nan sa a pou mwen silvouplè. Oke. Li pran bokal la, l fèmen li. Demen maten reyèlman vre, bonè, li di m pral wè si doktè sa a konn fè egzamen vre. Li pote tout pipi yo ansanm nan yon bokal, li pote bay doktè a. Doktè a di w mèt chita la wi, m pral ba w rezilta a. Misye sot deyò a, li kontan, li di m mare pye l, m pral konn si l doktè. Sa doktè sa a konnen vre, m pral konnen. Epi doktè a fin fè egzamen ba li, li di misye m pare pou ou wi, vin non. Lè misye vini, doktè a ba l yon premye preskripsyon. Doktè a ba l yon dezyèm. Li ba l yon twazyèm. Li ba l yon katriyèm. Misye di o! Yon sèl, m pote yon pipi pou m bay pwoblèm m gen nan talon pye, pou ban m tout preskripsyon sa yo. Kounye a misye rele yon zanmi ki li pi byen pase l, li di monchè vin wè. M sot kay doktè a la, m sot fè yon konsiltasyon. Li fè egzamen pou mwen, monchè l ban m 4 preskripsyon. M ta renmen w di m sa k gen nan preskripsyon yo, tanpri frè m, fè l pou mwen touswit. O o! Nèg la pran preskripsyon yo, li di o! Li di, tifi w la, li gwòs 4 mwa. Ti chen w lan, li fè sifilis. Vwazen w lan ap chivoke madanm ou. Ou menm, si w pa sispann fè Dieu seul me voit, w ap pèdi zepòl goch.